Eske ou ta renmen konnen kòman pou fè 10 000 abòne sou TikTok? Ebyen se sa mwen pral montre w nan videyo a. 10 000 abòne sou TikTok ekstrememan enpòtan paske avèk 10 000 abòne sa, ou kapab monetize chanèl ou a. Ou konnen deja monetize egal fè lajan. Avèk chanèl Rovenson 509 la, pa gen travay an ven, nou la pou nou kapab ede w. Kounya la ou prale sou nenpòt motè de rechèch ke ou gen sou telefòn ou an, wap tape celiagency.com epi w anvwaye l. Kounya la wap klike sou premye a. Ok, kounya lè w rive sou paj sa wap desann. Wap klike la kote ki make TikTok la. Lè w rive la wap gade anba a la kote ki make abòne TikTok reyèl e angaje. Sa vle di se bon abòne abòne sa yo ye. Wap klike sou li, sou premye a. Lè w fin rive la wap desann. Kounye a sa se kote pou kapab chache nonb abòne ke w vle a. Nap klike sou 10 000 lan. Lè ke w fin klike sou 10 000 lan, lè w rive anba a la, kote ki make TikTok la, ou ekri non paj TikTok ou a, Rovenson 509. Bat pou pa ekri l avèk erè. Lè ke w fin ekri non an, w ap gade kote ki make ajouter au panier. Ok, lè ke ou fin antre sou li kounya, w ap fè suivant. Kounya la, lè ke w rive nan espas sa kote ki make kontak la, w ap mete email ou. Bat pou w kapab mete email ke ou te kreye kont TikTok la ansanm avè l la. Apre sa, n ap desann toujou. W ap mete peyi ke w ap viv ladan an, w ap ranpli tout opsyon sa yo, w ap mete non epi w ap mete adrès ou. Apre sa, w ap mete kòd postal ou, vil ke w ap viv ladan an. Lè ke ou fin ranpli tout sa yo, kounya la zanmi m, lè ke ou rive la, sa se espas pou kapab antre kat de kredi ou. Si ou pa gen kat de kredi, w ap viv Ayiti, ekri sa nan kòmantè epi m ap ba w nimewo telefòn mwen, m ap ede w jere sa, w ap voye kòb la pou mwen sou MonCash oubyen sou NatCash, m ap jere sa pou ou. Li pa anpil, se 64 dola pou kapab jwenn 10 000 abòne. Li pa anpil zanmi m, paske avèk 10 000 abòne sa, w ap kapab fè yon pakèt lajan sou TikTok. Ou kapab sèlman fè yon live epi ou gentan fè yon bann lajan zanmi m. Mèsi paske ou te gade tout videyo a. Abòne, like, pataje pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.